pou mwen menm ansanm avè w, e pou nou konnen ki efikasite lapriyè genyen. Pou nou konnen kisa ki lapriyè a menm. Dèfwa nou chante lapriyè, nou brè lapriyè, nou pa konnen kisa ki lapriyè a. Jodi a m ap di w priyè a menm, se yon okazyon ou jwenn pou pale ansanm avèk Bondye. E menm jan ou kapab ale nan anba yon sa, anba yon anbasadè, oubyen nan imigrasyon, pito nou di konsa nan imigrasyon, ou jwenn avèk konsil lan menm. Lè w jwenn avèk konsil lan menm, ou jwenn avè l dirèk e pou w ap pale ansanm avè l. Ebyen, ou wè lapriyè. Lapriyè se kominikasyon ansanm avèk Letènèl, ansanm avèk Dye menm. Lapriyè se sa l ye menm. Menm jan gen yon kantik oubyen gen yon sèvant ki chante, li di lapriyè se sa m manje, lapriyè e se sa m bwè. E se pou rezon sa aswè a, nou oblije e ap pale de lapriyè. E lapriyè ki fè moun mwen ye jodi a, paske kominikasyon m ansanm avèk Bondye, se yon bagay ki enpòtan pou mwen anpil. Pandan nou salye frè Woodly, zanmi nou, mon ami, kòman w ye? E Bondye beni w tou frè m e mwen resevwa l, e kòman sante a ye, kòman tout bagay ye? M byen kontan e w ap swiv nou la, se pa yon bagay ki fasil, e m byen kontan sèvitè pa m e Bondye ansanm avè w, Bondye kouvri w kote w ye a, e w ap tande nou aswè a ki yon bèl sijè nou gen ki se enfikasite de lapriyè oubyen enpòtans lapriyè a. Enpòtans lapriyè genyen menm pou mwen menm e lè kretyen. Enpòtans priyè a menm e kòmsi sa m bezwen m al mande Bondye l. An nou al gade pou wè nan Matye 7 vèsè 7 la. Nou pa vle ale nou menm paske m toujou di emisyon sa se yon emisyon ki fè avèk bib nan men. Avèk Bib nan men. Ann ale nan Matye 7, vèsè 7, ki sa w tande, ki sa w konnen l di la? Nan Matye 7, vèsè 7, li di konsa, ann ale pou nou wè, li di, Mande, y a ba nou. Chache, n a jwenn. Frape, y a louvri pou nou. Mande, y a ban nou. Chache, N a jwenn. Frape, y a louvri pou nou. Ou gentan gon ide, mon frè. Ou gentan gon ide, ou menm k ap tande nou la aswè a. E sa vle di m, e li di mande. Lè nou pale e de mande, e kòmsi mande, e kòmsi m jwenn avèk yon moun, mwen di, a, moun sa, m wè tèl bagay nan men w la, m ta renmen genyen l, non m te wè tèl bagay oubyen lakay ou, m ta renmen genyen l. E mèsi anpil, m byen kontan Wedly paske ou anfòm. E salye lòt moun yo pou mwen, salye sè Mobèchka pou mwen, salye tout lòt moun ki bò kote w mwen. Paske m konnen ou pa pou kò w, ou pa pou kò w. E mande. Lè nou pale de mande, moun ki mande se moun ki gen bezwen. M pa konn si w la non. Moun ki mande se moun ki gen bezwen. Jodi a la si m bezwen yon bagay, mwen gen dwa pou m mande. E sa fè yo di w ou pa gen dwa vòlè. Lè ou vòlè, ou pase nan yon lòt faz. Men, e li sot pale la li di, mande, wa Mande, wa jwenn. Mande, wa jwenn. Lè w ap mande oubyen lè w ap chache oubyen lè w ap frape, w ap jwenn. Aswè a nou salye frè Stevenson Desgranges. Frè Stevenson kote w te ye mon ami? Nou gentan ap balanse nan sijè nou genyen la ki se enfikasite de lapriyè oubyen enpòtans lapriyè a genyen pou kwayan yo oubyen pou kretyen yo. Enpòtans lapriyè genyen pou kwayan yo. Dakò frè Stevenson? E menm jan nou sot gade nan Matye 7 vèsè 7 la, li di mande, mande, ya ba nou. Chache, na jwenn. Frape, ya louvri pou nou. Se pou sa aswè a, wè moun ki chwazi antre nan lapriyè, Moun ki chwazi pou antre nan lapriyè pou chache Bondye, se de moun e ki pa kapab. Se de moun ki san sekou. E gen yon sèvant ki chante, e m kwè se e m bliye moun ki chante chan an, li di, Anpil wòch va woule lè nou priye. Èske ou konprann sa? Anpil wòch va woule lè nou priye. Sa vle di m, anpil wòch va woule lè nou priye a, se yon fason nou mande Bondye e oubyen nou chache oubyen nou frape. Èske ou la ansanm avè m? Jodi a gen moun k ap priye, yo pa konnen ki efikas, efikasite lapriyè genyen. Moun yo pa konnen efikasite lapriyè genyen. Ou wè menm jan ou ka pase demon yo lòd la, menm jan ou ka pase pitit ou lòd, ebyen an nou pran pou nou wè de lapriyè. Lè ou pran telefòn ou, si ou pran telefòn sa, ou rale telefòn nan, ou konpoze yon apèl, ou rele yon moun. Lè sa, moun nan dekwoche apèl la al pran l, kisa ou fè? Ou an kontak dirèk ansanm avèk moun nan. Ebyen, Labib esplike E lè ou rapwoche bò kote Bondye, ki sa l vini kounye a? Ou an kontak dirèk ansanm avèk Dye. E pa nenpòt moun non, mon ami. Ou menm k ap tande nou, k ap gade nou la. Lè w an kontak dirèk ansanm avèk Bondye, e pa nenpòt moun. E sa fè, si w an kontak dirèk ansanm avèk Bondye, ou dwe mete w opwòp. Si w o bouyon, ou dwe mete w opwòp. Sa vle di, Si w konnen ou fè sa ki mal, moun ki pa rekonèt peche l yo, ou dwe rapwoche bò kote Bondye. E kisa, lè w an kontak dirèk ansanm avèk Bondye, kisa w al mande Bondye? Gen de moun ki sitèlman santi l an kontak ansanm avèk Bondye, kisa l fè? Kisa moun nan fè? Li sèlman rapwoche bò kote Bondye, men l bilye èske li s on òm peche. Ebyen se poutèt sa aswè a nou vin pale w enfikasite lapriyè a genyen. Nou pral jwenn anpil referans, ann ale nan Jan pou nou wè. Nan Jan 15. Ann ale nan Jan 15 pou nou wè, m te di mwen menm, e lè m vin fè yon emisyon oubyen lè m gen yon sijè, mwen pa sèlman vin pale de sijè a, men Bib la ban mwen aksè pou m kapab pale de sijè m genyen an. Enben se menm jan jodi a, nou menm k ap tande m aswè a, nou jwe, nou dwe jwenn aksè atravè Jezi Kris pou nou rapwoche bò kote Bondye nan lapriyè. Paske, li di nan Jan, si yon moun pa pase pa Pitit la, li p ap jwenn Papa a. Sa vle di anpil bagay. Ebyen, aswè a, nou wè efikasite lapriyè genyen. Ou menm, poukisa w ap plenyen konsa? Se paske ou pa vle konnen kisa priyè ye. Jodi a, si w te konnen kisa lapriyè ye, ou pa t ap plenyen bay zanmi w. Ou pa t ap plenyen bay zanmi w konsa. Jodi a, ou pa t ap plenyen bay yon zanmi e menm zanmi sa pral mete w nan lari. Ou ta pito plenyen bay Letènèl dèzame. Anben, se pou sa aswè a, e m panse se pa yon sijè n ap fini ansanm avè l. E nou p ap fini ansanm avè l jodi a, frè Stevenson, avèk chak moun k ap gade nou. Efikasite de lapriyè sa a, se yon bagay nou dwe pale de li menm. Ann ale pou wè nan Jan 15, vèsè 7 la, ki sa li di. Menm jan nou soti nan nan Matye 7, vèsè 7 la, li di, Mande, n a jwenn. E frape, y a louvri pou nou. Enben, se pou sa aswè a, nou vin pale de efikasite de lapriyè. Efikasite de lapriyè a, se yon fason pou nou kapab jwenn avèk Dye nan lapriyè. Lè ou w ap priye, se ou jwenn ansanm avèk Bondye menm. Lè ou nan lapriyè, ou an kontak dirèk ansanm avèk Letènèl. Lè w an kontak dirèk ansanm avèk Letènèl, enben sa vle di Si m an kontak dirèk ansanm avèk Bondye, e menm si m rele yon zanmi sou telefòn, lè m rele zanmi an nan telefòn nan, sa m genyen an, pwoblèm mwen genyen an, mwen dwe di zanmi an men sa m genyen. Ebyen, lè w wè ou nan lapriyè, kisa w ye? Ou an kontak dirèk ansanm avèk Seyè. Ansanm avèk Bondye, se poutèt sa li sot di nan Matye 7 vèsè 7 la, mande, y a ban nou, mande y a ban nou, chache, n a jwenn, frape, y a louvri pou nou. Enben nou p ap rete la, ann ale pou nou wè, pou nou wè, nou ap kontinye pou nou wè, pou nou wè efikasite lapriyè a, se yon bagay ki enpòtan anpil. Nou prale pou wè nan Jan, nan Jan 15 vèsè 7 la, nan Jan 15 vèsè 7, ki sa li di? E ou menm k ap tande nou la, ou kapab fè kòmantè menm jan frè Stevenson e l ap fè kòmantè, nou genyen pou n al li e kòmantè yo. Nou salye frè Fritz Sanon, mon ami, m kòman w ye frè m, zanmi m, w anfòm, m salye w ansanm avèk madanm ou, ansanm avèk lòt timoun yo. An nou ale pou nou wè, jodi a, n ap pale de efikasite de lapriyè oubyen enpòtans priyè a genyen pou kwayan yo. Menm jan ou nou sot wè nan Matye 7 vèsè 7 la, li di nou mande, nou va jwenn, frape, yo va louvri pou nou. Ebyen, ann ale pou wè nan Jan, nan Jan 15 vèsè 7 pou nou wè, e m toujou di emisyon sa, se yon emisyon nou pa nan voye moute, men se yon emisyon menm pou nou moutre w de sijè nou genyen an, si n ap pale de sijè a, n ap pale de li menm nou wè e se sa ou wè kisa ki genyen nan sijè a menm. E nou prale pou nou wè nan Jan 15, Jan 15 vèsè 7 pou nou wè. Menm jan m sot di, enpòtans lapriyè a pou mwen menm ansanm avè w, se yon bagay ki gwo pou mwen. M pa konn si lapriyè enpòtan pou ou, men mwen menm m k ap pale la, se lapriyè ki mete m sou moun. Paske si m pa t an kontak ansanm avèk Bondye, jodi a m te ka wont deja. Jodi a, m te ka wont deja. E sa fè, lè w an kontak ansanm avèk yon Bondye, menm jan m te di an kòmansman an, nou pa ka konpare Bondye avèk anyen. Bondye rete Bondye, l ap toujou rete Bondye. E pa gen anyen sou tè sa ki ka konpare ansanm avèk Dye. Ann ale pou wè nan Jan 15, vèsè 7 la ki sa l di. Si nou fè youn ak mwen, si nou kenbe pawòl mwen, ou tande wi, si nou fè youn ak mwen, Si nou kenbe pawòl mwen nan kè nou, si nou kenbe pawòl mwen nan kè nou, nou mèt mande sa nou vle, y ap ban nou li. A kiyès pawòl sa adrese la a? Ou pa tande sa l di nan Jan 15 vèsè nan Jan 15 vèsè 7 la? Nan Jan 15 vèsè 7 la, li di, Si nou fè youn ak mwen, gade yon bagay mesye, si nou fè youn ansanm avèk Jezi, si nou kenbe pawòl mwen nan kè nou, nou mèt mande sa nou vle, ya ban nou li. Èske w la frè Fritz Sanon? Sa vle di, si nou fè youn ansanm avèk Jezi Kris, e ou la frè Stevenson, si nou fè youn ansanm avèk Jezi Kris, si nou kenbe pawòl nou, paske li di nan 2 Timote, nan 2 Timote 2 vèsè 15 lan, li di, nou menm, nou mèt pa kenbe pawòl nou, e mwen menm, m ap kenbe pawòl mwen. Sa se Dye ki di l wi. Enben, li di, si nou kenbe pawòl mwen nan kè nou, nou mèt mande sa nou vle. Se efikasite wi, enpòtans, enpòtans lapriyè a genyen pou kwayan yo wi. enpòtans lapriyè a genyen pou kwayan yo, jodi a nou pa gen dwa ap plenyen. Jodi a nou pa gen dwa ap plenyen bay zanmi. Paske Labib deklare la, li di, si nou fè youn si nou fè youn ansanm avèk mwen, si nou kenbe pawòl mwen, kisa pou nou fè? Lè nou kenbe pawòl nou, nou mèt mande sa nou vle, kisa l di? Y ap ban nou nan. Lè l pale li di l ap ban nou nan, ebyen, se Dye k ap ba nou n menm wi, frè m. Se Dye k ap ba nou n menm. Jodi a, nou gen tout kouraj nou, nou gen tout kran nou lè nou gen yon pwoblèm pou nou parèt bò yon zanmi pou nou di zanmi an, men tèl pwoblèm mwen genyen, èske w ka ede m nan sa? Dèfwa zanmi an di w, m pa ka ede w. Men, menm jan li di nan dezyèm fraz la la, nou mèt mande sa nou vle, y ap ban nou li. Ou konnen si nou te fè sa deja, Nou pa t ap kouri devan zanmi. Nou pa t ap kouri ale mande zanmi e lè sa pou n al pran malonèt. Se pou m moutre nou enpòtans lapriyè a genyen pou kwayan yo. Nou pa ka inyore lapriyè. Si nou inyore lapriyè, ebyen, nou pa an kontak ansanm avèk Dye. Ebyen, Lapawòl de Dye di, tout moun ki pèdi kominikasyon ansanm avèk Dye, e tout moun ki pa nan la kenbe nan lapriyè ansanm avèk Dye, ki sa l fè? Li mouri espirityèlman. Se lapriyè a ki kapab fè nou rete an vi. Se lapriyè a ki kapab fè nou rete an vi, frè Fritz Sanon. Jodi a si n ap pale nou gen yon asirans de lapriyè, se paske menm priye n ap priye a, li fè nou konnen Bondye, e lè sa nou wè enpòtans lapriyè. Enpòtans lapriyè a pou mwen menm ansanm avè w jodi a, e se tikè nou, e se paspò nou pou ki mennen nou nan syèl. M pa konn si nou konprann non. M pa konn ki dèyè paspò n ap kouri. M pa konn ki dèyè viza n ap kouri. M pa konn ki dèyè rezidans n ap kouri. Enben m ap di nou aswè a, enpòtans lapriyè a oubyen lapriyè a se paspò nou, se viza nou, se biyè nou pou ki mennen nou nan syèl. Lapriyè a kouvri perimèt lavi kretyen yo. Lapriyè a kouvri perimèt lavi kwayan yo. E pa pou san rezon li di, si nou kenbe pawòl, si nou kenbe pawòl nou nan, si nou kenbe pawòl mwen nan kè, nan kè nou, li di n ap fon sèl wi. Lè nou sanble a Jezi, ou pa wè jan nou fò? Lè nou sanble a Jezi, moun pa ka betize ansanm avèk nou non. Pandan Jezi ap antre Jerizalèm, pandan Jezi ap antre Jerizalèm sou ti bourik la, yo esplike w anvan Jezi antre, men disip yo te deja la ansanm avèk Jezi, Men akoz disip yo sanble ansanm avèk Jezi, yo mete kase fèy pou Jezi pase ansanm avèk disip yo. Yo esplike w e disip yo pase anvan Jezi. Gen disip ki pase anvan Jezi, paske direksyon ti bourik la, gen yon moun ki t ap mennen ti bourik la pandan l sou, e sou. Pandan Jezi sou ti bourik la, ebyen moun yo mete chapo ba pou moun ki ansanm avèk Jezi yo tou, pou disip yo. Anben, se pa pou sa li di konsa, si nou, e pa pou sa li di si nou youn, si nou fè yon sèl ak mwen, ebyen lè sa nou te wè Jezi, nou te wè disip yo te fè yon sèl ansanm avèk Jezi. Ou pè apote Pyè. Pandan apote Pyè, pandan yo pran Jezi, yo pran Jezi pou yo al kloure Jezi, y ap mache avèk Jezi, y ap mache devan devan chèf yo ansanm avèk Jezi. Ou pè apote Pyè tèlman sanble ansanm avèk Jezi. Yo di, se pa nonm sa ki te ansanm avèk Jezi a? Se pa nonm sa ki te ansanm avè l la? Ou pa t wè se apot Pyè ki t ap defann li? Se pou rezon sa m ap di w, mwen menm ansanm avè w, lè nou sanble ansanm avèk Jezi, e kòmsi tout sa nou gen bezwen, n ap jwenn li. Depi w fin sanble avèk Jezi, kounye a li pral enpòtan pou kenbe pawòl ou, pou kenbe pawòl Bondye nan kè w. Lè w fin kenbe pawòl Bondye nan kè w, kisa w pral fè? Nou mèt mande sa nou vle, li va ba nou l. Pandan yo di apot Pyè, Se ou menm wi, se ou menm wi ki te ansanm avè l. Nou pa t wè se apot Pyè ki t ap defann li? Hein frè Fritz Adam? Se li menm ki t ap defann li paske apot Pyè sanble ansanm avèk Jezi. Li te sanble avèk Jezi paske li te nan yon kominyon ansanm avèk Jezi. Enben, lè w rete nan lapriyè, ou nan yon kominyon ansanm avèk Dye, w ap rakonte Dye pwoblèm ou, w ap di Dye men asa w pa kapab, tanpri Bondye ede w, men kijan w fèb, men kijan w pa kapab, ede w. Ebyen, mwen di w, aswè a nou p ap fini pale de lapriyè. M santi pou nou kontinye ap pale de enpòtans priyè a genyen pou kwayan yo oubyen pou kretyen yo. Jodi a, si w pa dakò pou rele Seyè a, si w pa dakò pou mete jenou w atè pou lapriyè Bondye, ou p ap antre ankenn nan kominikasyon ansanm avèk Bondye, ou p ap sanble ansanm avèk Bondye. Lè sa a, w ap fè mouvman pa w, se pa mouvman pou chache Bondye vre. Ann nou al gade pou nou wè. Ki sa l di la a? Sonje m di w se avèk referans nou prale. E nou pral oblije fè yon ti kanpe la, nou prale paske nou gen kèk kòmantè, nou oblije ap gade kòmantè yo. An nou ale pou nou wè nan dènye. Ann ale nan pou wè nan Jeremi. Ann ale ansanm avè m non nan Jeremi 29 vèsè 13. Jeremi 29 vèsè 13. Sanble avèk Jezi a se yon bagay w ap jwenn nan lapriyè. E anben, se poutèt sa li di nan Jan 15 lan, vèsè 7 la, si nou fè youn ansanm avèk Jezi, si nou kenbe pawòl li nan kè nou, lè sa nou p ap nan tout pwoblèm sa. Lè w sanble ansanm avèk Jezi, Se yon bagay, chak kote w pase, moun ap gade w. Yo wè Jezi nan ou menm, frè Fritz Sanon, frè Simenson, sè Sandra, yo wè Jezi nan men, nan ou menm. Ann ale pou nou wè nan Jeremi 29, vèsè 13 la, pou nou kapab ale nan kòmantè yo. Ebyen, enpòtans lapriyè a genyen pou kretyen yo, Se yon bagay nou pa ka gade konsa. Lè ou te an kominikasyon ansanm avèk zanmi, ou te konn ap pale avèk zanmi an souvan, kou fè yon ti tan ou pa pale ansanm avèk zanmi an, kisa w konnen zanmi sa di? Epa w lage m, ou lage m monchè, m pa tande w ditou non. Ebyen, se pou rezon sa a, nou menm, Kominikasyon an se yon bagay ki enpòtan, men lapriyè ansanm avèk Seyè a se yon bagay ki trè enpòtan pou kwayan yo. Jeremi 29 vèsè 13. Kisa li di la? N'a chache m, n'ap jwenn mwen, paske n'ap chache m ak tout kè nou. Ou tande frè Fritz Sanon? N'ap chache m, n'ap jwenn mwen, paske n'ap chache m ak tout kè nou. Ou tande frè Stevenson? N'ap chache m, n'ap jwenn mwen, paske n'ap chache m ak tout kè nou. Sa se se Dye wi k di sa la menm. N'ap chache Dye, n'ap jwenn Dye. Paske Bondye santi n'ap chache l ansanm avèk tout kè nou. Mesye, chache Bondye a vre mesye, se pa yon bagay ki fasil. Jeremi 29 la di, Jeremi 29 vèsè 13 la, n ap chache m, n ap jwenn mwen, paske n ap chache m ak tout kè nou. Mesye, pawòl sa a, ki jan fè pou m pa rete dèyè pawòl sa a, pou m ka chache Bondye? E frè Stevenson, e moun k ap gade nou e tande nou la a? E sa fè nou dwe chache Bondye toutan nou ka chache l. Menm jan li di nan Jid, vèsè 20 an, pa janm sispann lapriyè. Nan Edras 10, vèsè premye a, Edras santi li angaje. Edras santi l pa konnen kisa pou l fè. Paske pèp Izrayèl la vle kite wout Bondye te ba yo a. Edras santi li fin fè tout bagay ansanm avèk pèp la. Men Edras rive yon kote, mon ami, frè m, sè m, sè Benadèt kòman w ye? Edras di, A, fòs mwen m pa ka fè fòs ankò. Edras di fòs mwen fini la. Kòm mwen gon Bondye, e li menm ki te mete m nan tèt pèp Izrayèl la, Edras di, m pral rele Bondye m nan. Edras mete fas atè devan Bondye. Edras di Bondye, li di Bondye, l ap lapriyè Bondye, dlo ap sot nan je l. Pandan Edras ap lapriyè Bondye, te gen yon foul moun, timoun kòm granmoun vin antoure Edras. Yo esplike w foul moun nan pandan li antoure Edras, priyè Edras ap fè atè a, li travèse foul moun ki antoure Edras la, e moun sa yo, kisa moun sa yo fè? Moun sa yo tonbe ap, moun sa yo tonbe ap kriye tou. Pandan moun sa yo tonbe ap kriye, Ebyen, kouran ki te nan Edras atè a, kouran sa travèse moun yo tou. E pou m moutre w enpòtans lapriyè genyen pou mwen menm e nou menm lè kwayan yo. Jodi a, nou kapab regle tout bagay vwe, men nou pa ka regle anyen san lapriyè. Nou pa ka regle anyen san lapriyè. Nou bezwen marye, se lapriyè. Nou bezwen viv an byen, se lapriyè. Nou bezwen met èlmi an nan chenn li, se lapriyè. Nou bezwen tout bagay mache byen, se lapriyè. Gen moun ki pa ka konprann kijan, èske se lapriyè ki tout bagay sa vre? Wi, lapriyè se tout bagay sa vre. Ebyen, Sè Benadèt, li enpòtan pou nou antre an kontak dirèk ansanm avèk Seyè a wi. Frè Stevenson, li enpòtan wi pou nou antre an kontak dirèk ansanm avèk Bondye wi. Sè Alexandra, li enpòtan wi pou nou antre an kontak dirèk ansanm avèk Bondye. Li trè enpòtan pou nou antre an kontak dirèk ansanm avèk Bondye. Jodi a, sa k fè n ap plenyen konsa? Poukisa nou pa jwenn ansanm avèk Bondye nan lapriyè? Enben, se sa l sot di nan Jeremi 13, nan Jeremi 29, vèsè 13 la, wi. E sa l sot di nan Jeremi 29, vèsè 13 la? N ap chache m, n ap jwenn mwen, paske n ap chache m a tout kè nou. E li soti nan Matye 7, vèsè 7 la, ki sa? Li di nou, Chache m, n ap jwenn mwen. Frape, y a louvè pou ou. Ebyen, aswè a, ou menm k ap tande nou e gade nou, ou dwe rete nan lapriyè. Ou mèt tande sanntifikasyon, sanntifikasyon. Si w pa gon vi de lapriyè, ou p ap gon sanntifikasyon. Nan Jenèz 35, vèsè premye a, nou wè Jakòb te gen yon relasyon ansanm avèk Dye. Jakòb gen yon relasyon ansanm avèk Bondye. Nou wè frè Jakòb Ezayi ap bay Jakòb pwoblèm. Men relasyon bon Jakòb genyen ansanm avèk Bondye, li pa ka kite Jakòb pran imilyasyon sa nan men Ezayi. Li pa ka kite imilyasyon sa pou Jakòb pran nan men Ezayi. Jakòb pale, Bondye pale ansanm avèk Jakòb. Li di Jakòb, leve, deplase, ale bati yon lotèl pou mwen. E Jakòb li pran fanmi l, li pran moun ki te ansanm avèk li yo, li ale. Enben, pandan Jakòb antre an kominikasyon ansanm avèk Seyè a, li antre an kominikasyon ansanm avèk Bondye, li esplike Bondye pwoblèm li, nou pa wè kote Bondye ale fòme Jakòb? Enben, se menm jan nan chapit sa ankò, nan chapit 35 lan, lè Bondye resi, Bondye santi l jwenn Jakòb, li jwenn Jakòb selon de kè l, li jwenn Jakòb se yon moun ki t ap chache l, li jwenn Jakòb te fè yon sèl ansanm avè l, menm jan l te sot di nan Jan, nan Jan, nan Jan 15 vèsè 7 la. Nou dwe fè yon sèl ansanm avèk Kris, nou dwe fè yon sèl ansanm avèk Dye. Li santi Jakòb fè yon sèl ansanm avè l. Kisa Bondye di Jakòb? Bondye di li pa ka rete pou l pa rekonpanse Jakòb. Li di Jakòb, yo rele w Jakòb, pa vre? Jakòb reponn, li di, wi. Enben, jodi a, apati de jodi a, ou pa rele Jakòb ankò. Jakòb poko ka konprann, li di, apati de jodi a, ou pa rele Jakòb ankò, ou rele Izrayèl. Jakòb poko ka konprann di toujou. Li di, ou rele Izrayèl, se pou pitit ou yo, ou rele Izrayèl, epi ou gen anpil pitit. L ale pi lwen, li di fò pitit ou wa nan peyi a. Se paske Jakòb te gen yon kominikasyon ansanm avèk Seyè a. Jakòb te gen yon kominikasyon ansanm avèk Seyè a. Kominikasyon sa Jakòb te gen ansanm avèk Seyè a, se pa yon bagay ki te fasil. Jodi a, gen anpil moun k ap chache kominikasyon sa a, gen anpil moun k ap chache favè sa a, ki pa ka jwenn favè sa a, e dyab rasyal pa vle yo jwenn ni. Dyab nan fanmi pa vle yo jwenn ni. Enben, aswè a, enben, fòk nou kontinye frape. Kontinye frape, y ap louvri pou nou. Se kontinye frape sè Benadèt, kontinye frape frè Fritz Sanon. Ebyen, efikasite, enpòtans lapriyè. An nou di enpòtans lapriyè pou kwayan yo e pou lè kwayan oubyen pou kretyen yo. M vle nou konprann de sa m ap pale a. Paske nou menm, dèfwa, nou sitèlman moutre nou pa konprann de bagay, ènmi an jwe nou jan nou vle. Ebyen, Bondye kapab fòme nou. M sonje Àn gon pwoblèm, Àn pa ka fè pitit. Lè Àn pa ka fè pitit, ebyen, Àn pa ka fè pitit, kisa w wè Àn fè? Àn pa gen lòt moun pou l rele kisa Àn fè frè m? Kòm se Bondye Àn genyen, li lage l nan pye Bondye. Pandan Àn lage l nan pye Bondye, menm sakrifikatè a Eli ki ap pase Àn nan betiz. Men Àn konnen tout sa li gen bezwen kisa pou l jwenn e se nan lapriyè pou l jwenn li. Se pa pou granmesi non. Gon kantik ki di lapriyè va bay repo, lapriyè va kase chèn yo. Lapriyè va chanje tout bagay. Lapriyè va libere nou anba dyab rasyal. Enpòtans lapriyè a se li menm k ap mete nou chita ansanm avèk Bondye sou tab la. Enpòtans lapriyè a se li menm k ap mete nou manje sou tab ansanm avèk Seyè a. Enpòtans lapriyè a se li k ap mete nou an kominikasyon ansanm avèk Dye. Nou pa ka viv san lapriyè nou menm kretyen jodi a. Gen anpil moun k ap preche levanjil, gen anpil moun ki nan misyon, men yo pa dakò pou yo priye. Èske ou ka fè wout sa san lapriyè? Ou pa ka fè misyon san lapriyè. Ou pa ka preche san lapriyè. Lè ou wè ou gen yon vi de priyè, li dekouvri sou, li dekouvri sou yon pisans, sou yon otorite, sou yon fòs. Ebyen Sè Benadèt, ou wè mwen menm ansanm avè w jodi a, Frè Stevenson, frè Fritz Sanon. Ou wè mwen menm ansanm avè w, nou pa ka viv san lapriyè. Nou pa ka viv san lapriyè. Nou pa ka rete san lapriyè. Ebyen aswè a, nou oblije ap kite w la. Men nou gen anpil referans pou nou ta pran pou nou ta montre w toujou kisa ki enpòtans lapriyè. Menm jan nou di a, nou poko ap fini ansanm avèk sijè sa. M poko konn kilè m ap fini ansanm avè l. Paske m santi jodi a, m santi jodi a, gen de bagay w ap chache, se pa li pou ta chache menm. Nou salye frè Jean Pierre. Frè Jean Pierre kòman w ye? Gen de bagay jodi a se pa li menm pou nou t ap chache. Si nou te mete nou on sèl, menm jan li di nan Jan, nan Jan, nan Jan 15 vèsè 7 la, li di si nou te fè yon sèl ansanm avè m, si nou te kenbe pawòl mwen, E lè sa a, nou t ap jwenn ansanm avèk Bondye. Ale nan Jan 15, vèsè 7 la, e sa l di? Li di, li di nan Ezayi, nan Jeremi, nan Jeremi 29, vèsè 13 la, li rete l di, an, li di n ap chache m, n ap jwenn mwen, paske n ap chache m ak tout kè nou. Anbyen sa moutre m moun k ap chache Jezi ansanm avèk tout kè yo, moun k ap priye Bondye ansanm avèk tout kè yo, n ap jwenn ansanm avèk Dye. Enben frè m avèk sè mwen yo, e sa fè nou dwe fè Bondye zanmi nou. Gen de moun ki pran yon mennaj pou zanmi l, gen de moun ki pran yon madanm pou zanmi l, gen de moun ki pran yon manman oubyen yon papa pou zanmi. Men m ap di w vrè zanmi an, li rele Jezi de Nazarèt. Gen yon bagay map di nou la, se yon laverite wi. Nou poko pran Jezi, nou poko jwenn avèk Jezi pou nan rete anfas pou nan pale ansanm avèk Jezi. Jwenn avèk Jezi anfas pou nan pale ansanm avèl. Se pa yon bagay dòmi leve jodi a non. Ou dwe kontinye pèsevere nan lapriyè.